Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Bon, videyo sa m pap fè l twò long. E nenpòt kote ou ye, e si tout fwa ke w ap swiv chanèl la, ou twouve ke n ap fè yon bagay ki, you know, ou kapab aktive bouton notifikasyon an. Epi abòne ak chanèl la. Bon, videyo jodi a, de kisa m vin pale nou? M vin pale nou de bagay trè senp. Videyo sa pap twò long. Videyo sa, ou menm k ap gade la, ou gen tout mwayen pou gade l, paske videyo sa se pou ou m fè l. E videyo sa, kisa m pral pale ladan l? M pral esplike nou ki anpil pwoblèm gason ap andire nan dènye moman yo la, sitou nan relasyon, sa ki gen madanm, sa ki gen mennaj. Pafwa, yo gen ti git piti. Pafwa, mennaj yo ap plenyen ke yo pa jwenn sa pou yo jwenn nan. Yo pa, swa gason an pa gen bann jan yo di l la, swa fi a pa janm satisfè. Bon, videyo sa m fè l pou m vin rakonte w trè, trè, trè senp, yon senp bagay w ap annik fè. Epi w ap satisfè nenpòt tip de fanm ke l ye a. Lè m di satisfè, w ap nan sans ke dire la w ap chaje bann, l ap ba w bann, l ap fè w djanm, l ap fè w djanm, djanm, djanm. M pa bezwen di w. Sa fè, ok, avan m pral moutre w, m pral fè w wè kisa pou fè, yon senp bagay pou w kapab twouve sa m di w la. Aktive bouton notifikasyon an nan enskripsyon nan ti bout videyo ke ou pral swiv apre sa m pral di w la la. Dakò. Ok, pafwa, medam yo rele gason yo, gason malòlò, payas, move payas. Fanm yo, medam yo konn menm di ou pa sou anyen. Lè ou wè yon fanm, ou di gason, a, entèl, entèl pa sou anyen. Ou konn, ou deja konnen sa k fè sa. Ebyen, wè ou menm gason, k ap swiv, ki pral swiv sa m pral moutre w la la, yon senp ti bagay. Deja, li pa fè okenn efè sou sante w nan ou. Se yon bagay ki jis natirèl li ye. W ap annik fè l epi w ap satisfè. Afè mennaj ou, mennaj ou, ou madanm ou ap rele w gason makloken an, oubyen gason payas la, oubyen gason avèk ti je a, bagay sa fini. Wè li, ok. Wè li, swiv videyo a epi w ap wè kisa pou fè. Senp sa. Sonje m di w sa deja, li pa fè okenn efè sou sante w. E pa yon bagay ki pou di, jan yo konn di se sòs pwa, gason an konn pran sòs pwa. Sa trè senp. W ap annik fè l, epi tout bagay ap ok. Wè li? Ok, bon, avan m di, premye bagay w ap annik fè, ou kapab pran, si w gen koka, ou kapab pran koka, epi ou pran yon ze, ou kase ze a, epi ou pran ti pati jòn nan ou wè k nan ze a, ou mete l nan gode a, epi ou pran ti koka, ou vide ladan l. Jan m di w, nan pati ze a, nan pati jòn nan, pran jòn nan nèt, mete nan ti gode a, epi vide yon ti koka ladan l, epi brase l, epi rezilta li. Men dezyèm bagay ki plis enpòtan, m twouve sa plis fasil pou ou fè, swiv ti videyo a, epi w ap konprann. Men, gen dezyèm bagay ki plis enpòtan an nan bagay sa a, ou pran yon ze a, ou mete l, ou kase l, ou vide l nan ti gode a, ou pran sitwon, yon sitwon ki gen vrèman bon dlo ladan l, ou pran sitwon an, ou prije l nan ze a ke ou te kase mete nan gode a. Men sa, ou pa bezwen pran pati jòn nan ladan l non. Mwen menm, m pa mete sitwon an nan, m pa koule l nan paswa paske sitwon sa a pa gen grenn. Bon jan sitwon isi a, m vrèman pa konprann sitwon isi yo, m wè yo pa gen grenn ladan yo. Ou prije sitwon an, w ap wè sitwon sa a gen anpil dlo ladan l. Ou prije l ladan l. Epi apre, ou prije l, w ap wè jan m ap fè l la. Ou prije sitwon an nan ze a, ze a ki te deja nan gode a. Nan pran kiyè a. E ou pran yon kiyè. Tann, tann, ban mwen, ban mwen. Yon kiyè a byen pwòp. Vire l. Ou vire l. Ti kote dlo. Vire l. Brase li, brase l. Byen melanje l. Verifye byen ou byen melanje l. Men sa, ou ka fè sa 20 minit avan ou al nan relasyon an. Tout sa yo pa gen okenn efè negatif yo fè, yo ka fè sou sante w. Ou konprann? Ou Ou ka fè l sa 20 minit ou 25 minit avan ou al nan relasyon an. Epi se konsa, ou fin melanje l byen epi ou kage l epi rezilta yo frè m. M swete lè w fin fè sa, m ap tann kòmantè nou anba videyo sa pou nou di m kòman sa pase, dakò? Pa bliye abòne. Deja mèsi.